25 septanm nan lane 2015, 193 peyi, pami yo Ayiti, pran angajman pou yo kwape povrete, redui inegalite e pwoteje anviwònman an nan kad yon seri objektif pou yo di. Povrete pa ladan. Povrete nan yon peyi, se sitiyasyon kote peyi a gen difikilte pou l bay moun k ap viv ladan l yo aksè ak bezwen fondamantal yo, tankou bon jan dlo potab, manje, lasante, lekòl, elatriye. Nan peyi nou Ayiti, gen 78 pousan moun k ap viv anba lapovrete, jan chif Nasyonzini yo bay li. Ladan yo menm gen 58 pousan k ap viv anba limit povrete, sa vle di a mwens ke yon dola ameriken pa jou. Epi peyi a gen plis pase 11 milyon moun ladan l. Alò nou ka wè jan sitiyasyon an grav. Jan sa te siyen depi septanm 2015 lan, lite pou redui povrete nan kad pwomosyon PRODEDE yo vle di. Redui pou pi piti, mwatye nan kantite moun k ap viv nan povrete. Gason ak tout fanm, e moun ki vilnerab yo dwe gen aksè avèk resous ekonomik yo e avèk sèvis de baz yo. Pou gouvènman mete kondisyon sosyal apwopriye an plas pou moun ki pi vilnerab yo. Fòk gouvènman an mobilize resous ki nesesè, fè patenarya estratejik pou enplemante pwogram ak politik pou redui povrete nan tout dimansyon nan peyi. Mouvman kwape povrete sa a, nou tout dwe konsène ladan l, gouvènman kou sitwayen.